Ansanm maten an nan editoryal la, nou t ap chèche konnen kiyès ki ap dirije peyi a. Se t on egzèsis difisil, men trè fasil pou anpil moun ki ap swiv desizyon k ap pran yo. Kòman entènasyonal la li menm li entèvni nan politik peyi a, anpil nan desizyon ki pran yo, se pa de desizyon ki pran pou Ayisyen an fonksyon de ideyal nou kòm pèp. E la, gen yon pwoblèm de souvrènte ki poze. Se nan kontèks sa n ap resevwa Carole Demesmin, atis, chantèz, sitwayèn angaje ki lanse l la nan yon demach pou plede an favè souvrènte peyi a. N raple te gen yon prezidan ki te di nou nan yon sitiyasyon de souvrènte siveye. E maten an genyen nesesite pou nou rejwenn souvrènte nou, e se sèl fason n ap kapab deside an fonksyon de nou menm, pou nou menm e pa nou menm. Carole Demesmin, bonjou, nou kontan akeyi w yon fwa ankò nan estidyo Guy Wewe Radio a nan emisyon e chenn Coffee News. Se yon plezi pou mwen ankò, Pierre Renel, Guy Wewe, pou nou bwè tas kafe sa a maten an. E avèk anpil sik, n ap trè kontan. Donk, jan w di l lan, Pierre Renel, nou remake ke anpil Ayisyen anvi tout lòt pèp, men yo pa anvi Ayisyen. E se apati de li ke nou panse ke gen yon jenerasyon ki gon krèm toujou ki kwè nan peyi Dayiti. E kòm gen anpil òf ke y ap fè peyi Dayiti jodi an, donk gen yon gwoup d'Ayisyen ki vle fè tout moun sonje ke nou gon souverènte, nou te gen dè zansèt ki te goumen, ki te aksepte mouri pou ke nou te arive a souverènte sa a, e nou kwè li enpòtan pou jounen jodi an, nou siyen yon petisyon pou li. Donk nou gen de kolaboratè ki avèk nou e ki nan travay sa a tou, travay de petisyon sa a. Donk nou gen Peterson sou le non de philosophe analphabète. E nou gen Mèt Ni tou ki avèk nou. Donk yo tou de tou. Wi, yo tou de pral entèraji avèk nou nan kad de emisyon sa n ap fè jodi a sou demach sa, ou menm kòm sitwayèn angaje, inisye pou nou chèche siyati moun yo sou enpòtans oubyen nesesite ke w estime jodi an pou ke nou rejwenn souvrènte nou. Men èske w panse ke sa ka fèt atravè yon petisyon, jan w ap fè l la la? Wi, mwen panse se petisyon pou nou rejwenn kantite moun ki kwè menm jan an e pou nou travay ansanm. Wi, men sa pral bay kisa kòm rezilta? Bon, ke nou prezante l bay lemond antye, ke nou prezante l bay tout enstitisyon sa yo ki vle ede Ayisyen. Paske si w vle ede m, fò m di w ki soulye, ki mezi pye m, ki soulye pou ban m. Men si w ban m soulye k ap fè m mal, li pa bon. Donk, mwen, m panse ke nou gon souverènte tou. Pwoteje souverènte yo. Donk Ayiti tou gon souverènte, fò l pwoteje l tou. Se li ki idantite nou, se li ki pèmèt mwen di m se Ayisyen. Wi, men èske w pa panse ke se yon travay ki dwe ale odela de chèche dè siyati, paske pwoblèm sa n ap poze la, li pa date jodi a. E petèt si nou te pran a la baz, gen de sin avan-kourè ki te montre ke n t ap rive la, peyi a t ap pèdi souvrènte li, lè n te kòmanse aksepte pran lajan nan men entènasyonal la pou n fè eleksyon, lè. Lè w di lè nou, souvan nou pale o pliryèl. Fò nou di. Non, paske la n ap pale de moun ki te genyen gouvènans peyi a e yo t ap aji nan non nou. E si n pa t denonse l, si n te aksepte li, nou pa t pran. Nou pa vle l. Se li n ap fè la Nou sanse kosyone li. E se li n ap fè la wi. Li pa twò ta? Non, li pa twò ta. Paske moman sa se moman desizyon ke de moun ap ofri nou de pwopozisyon. Donk pandan y ap ofri pwopozisyon an, fò nou menm nou kanpe, nou defann souverènte an. Paske sinon, nou pral fè egzakteman sa w di la ankò. Kote nou kite lese koule, n ap lese koule. Donk la, fò ke nou di nan tout moun k ap ofri nou de bagay pou Ayiti, pou n mache. Se di, pandan n ap mache an, pa bliye non, nou te gen souverènte an ki te toujou la. Fò nou kenbe l, fò nou pwoteje l. Konstitisyon nou an, men kijan pou yo manyen ni. Ce qui veut dire tout sa se pwoteksyon yo. Se la a pou nou pale. Men si nou pa pale, sa vle di nou lese koule ankò. Sa w ap di an. Ok, ann al gade avèk Peterson Jean, ki avèk nou sou Zoom nan e ki rejwenn nou, vwala, wi, ki rejwenn nou nan demach sa. Peterson, mwen m vle entwodui w pa kesyon sa, ki mank a ganye sa reprezante pou nou, lefè ke peyi a pèdi jodi a souvrènte li? E n ap salye w, Jean Renel, e n ap salye Manzè Carole, e n ap salye tout oditè avèk telespektatè ki ap koute nou nan moman sa a. E alò, e kesyon lan, ou pale de mank a ganye e ke nou genyen nan zafè souverènte, e se yon bagay ki d'une importance capitale. Men mentnan, nou dwe konprann nan faz ke nou ye la, e pa gen okenn dout souverènte a echape a nou menm. Pandan ke souverènte a echape ansanm avèk nou menm, gen yon gwo responsablite ki poze pa gwoup de moun, anfèt, ki rete nan konstatasyon oubyen nan denonsyasyon e ki kite peyi an, enmi Dayiti yo konkòkte ansanm avèk les indignes fils d'Haïti, e yo mennen nou yon kote, kote ke se destriksyon tout sa ki nou menm yo fè dabò pou yo kapab rizibilize n de par le monde, pou sa zansèt nou yo te fè kapab pa gen okenn valè. E lòske finalman n ap pwodui le contraire de tout sa nou te ye, e finalman piske depi valè reyèl ou pèdi e ou vin pa gen dwa pou deside sou demen w, disparisyon w vin toutafè evidan, aprè sa bay istwa ke yo vle de ou menm. D'où mentnan, sa nou konprann la jodi a nan faz ke nou ye a, e nou vin rive yon kote nou akseptabilite de pou egzistans nou kontinye ap mennen pa enmi nou avèk trèt yo. E jodi a nan sitiyasyon peyi a ye la, nou pa gen souverènte. Men pandan nou pa gen souverènte a, yo vle finalman deside fè ke se nou menm. Alo? Wi, n ap koute w. Yeah, yo vle rive yon kote se avèk trèt ke nou genyen yo, pou yo fè ke nou fouye pwòp tou pou yo antere nou. Malgre tout fay konstitisyon nou an ka genyen, nou konprann sou li menm, men pa desi tou gen de baliz ke li gen lajounen jodi an, ki ankò pwoteje nou, ki fè ke enmi nou yo pa ka pran tout sa nou genyen san teni kont de nou menm. Donk, lè nou konnen ke pwojè de lwa ki te genyen pou te chanje konstitisyon an, Jovenel Moïse, malgre tout veleyite li te genyen, li te fè bak. Jodi a, nou gen yon seri de gwoup de apatrid, de trèt nasyonal ke blan toujou konn konkòkte ansanm avèk yo, ki gen yon misyon vwale. E nan misyon vwale ke yo genyen an, Ayiti gen yon sitiyasyon ke li ye, yo kreye sitiyasyon an e neglijans nou. E gwoup ki gen neglijans sa, se gwoup mwen menm, ou menm, Manzè Carole, lòt moun ki genyen. Nou rive nan kad sèlman n ap konstate, men nou pa aji an konsekans. Vrè moun ki renmen Ayiti yo dwe konsyan ke se trèt yo ansanm avèk enmi an jodi an k ap kreye yon kanva pou pran e pou de kòmsi pou aneyanti nou e pran richès Ayiti avèk Ayisyen. Jodi a konstitisyon an, li pa gen prerogativ legal pou ankenn eleman, ankenn konze vin manyen l. Ensekirite an, nou tout konsanti ke se neglijans ke sosyete a te genyen, kanalizasyon entènasyonal la te mennen nou, gwoup de moun ki gen bandi k ap veye richès pou yo menm nan, pou yo mete n nan sitiyasyon nan sa yo kanalize n nan, pou nou wè se menm, ann di ke moun ki mete dife lakay nou an, ki ap vin pote dlo, men manti, prezans li ke l bezwen nan mitan nou. Kèlkeswa sa nou kapab di, lefè ke nou pa retire tèt nou nan sitiyasyon an, yo ka enpoze n sa nou vle. Men konstitisyon an, tout moun dwe konnen sitiyasyon, ou wè se konstitisyon an, nou pa dwe pale de li kankou bagay ki distan pa rapò avè n. Se kankou se on kriminèl, on lougawou ou genyen, ou konnen ke tout pitit ou genyen l manje l deja, dènye ti grenn ou fè a ki pou sove non w, li vin avèk menm moun, menm fanmi, menm trèt li genyen pou l vin pran l. Konstitisyon an, li pa negosyab. Pa gen palman, pa gen prezidan, prerogativ legal pou konstitisyon jan pou l manyen. Ankenn moun pa ka vin manyen l sou ankenn pretèks. E yo pral rive pou yo manipile moun nan medya, yo pral vin avèk de bagay pou yo vini. Paske tout rapò monte desann nou wè k ap fèt yo la, se yon fason y ap fèt pou yo amadwe paske yo konnen Ayisyen an li pa ini ase pou l rive. Jodi a, nou dwe ini n dèyè sa. Nou pa gen yon grenn eleman nou ka ini n. Nou pa ka ini n sou koulè drapo n. Nou pa ka ini n sou menm lang. Nou pa ka ini n sou ki peyi nou vle. Men nou pa kapab non plis kite blan vin manyen konstitisyon nou pou l aneyanti egzistans nou san nou menm. San lwa yo, san sa. Donk mentnan, se sa k fè gwoup de Ayisyen sa yo, nou nan kad yon petisyon. Petisyon an, se pa pou enfòme moun yo nesesèman. Pa menm, lèt la nou pral ekri a pa pou enfòme yo sa yo fè nou an. Moun sa yo, o non de yon demokrasi ki fèt nan non yo, y ap mache foure bouch yo nan zafè lòt moun. Y ap mache detwi lemonn sou pretèks sa. Men demokrasi ap detwi peyi nou Ayiti. Men demokrasi an mete yon pèp ki te si rich nan yon nivo de, kòmsi li kokoratize egzistans yon pèp. E malgre sa sou fyèl nou, se kankou gen manman w ki an koma. Pandan manman w an koma, yon doktè ki se enmi peyi, ki se enmi manman w, ki se gwoup de moun ki travay, ki pwazonnen l pa anndan yo, men se yo k vini pou yo vin entèveni sou kò manman w pandan w konn se enmi peyi an yo ye. Nou pa ka pèmèt sa. Se zye nou ki kale. Konstitisyon an, kèlkeswa gwoup, kèlkeswa moun li ye a, prerogativ legal li pa bay pèsonn dwa pou manyen l, pandan manman nan koma n pa ka kite yon moun pou vin monte sou vant li pou sal li. Donk, tout Ayisyen dwe konprann sa, li pa kesyon de gwoup. Nou tout dwe met tèt nou ansanm pou nou di blan, trèt yo, nou fè ase. Men konstitisyon an, li entouchab, li ilegal, pa gen lejitimite, ankenn moun p ap manyen l, pazavan ke pa gon eleksyon ki fèt nan liy ki pou genyen, nou dwe konstitiye yon fòs enkontounab ki pou di blan, ou rive nan limit lan. Donk, n ap enfòme l, non pa li gen liy wouj, paske selon sa lwa Nasyonzini yo di, ou pa gen dwa pou antre nan yon peyi kont volonte souverènte l, ou pa gen dwa pou vin mete latwoublay. Mentnan, ni lòt peyi ki genyen tou ki konsyan sa Ayiti ap pase yo, pou n di ke pèp ayisyen an te konn ede lòt pèp, nou nan gran bezwen. Nou pa kab pèmèt ke enmi nou avèk trèt anndan lakay nou manyen manman lwa peyi nou. E kèlkeswa gwoup ki rantre nan liy sa a, tout Ayisyen dwe kanpe kòm yon sèl òm devan yo. Wi, men mèsi bokou e m ap kite w ale paske nou te antann nou ou pa t rete twòp e Carole pral kontinye echanj lan avèk mwen. Èske, non men jis avan ke li menm li monte, piske mwen te voye zoom nan pou li, li menm pou l kapab entèvni, paske yo di m li poko monte. E la m ap gade diskou nou teni maten an, ansanm de deba ki ap fèt sou kriz peyi a. Se kòmsi m ta ka di, sa n ap pale jodi a, li vini yon distraksyon pou ke nou pa poze vrè pwoblèm yo. Èske ou panse sitiyasyon ensekirite, tout pwoblèm ki gen la yo, se de pwoblèm pwovoke pou detounen atansyon nou sou vrè pwoblèm peyi a? E m ta ka mande w, ensekirite n ap viv jodi a, ou panse ke li patisipe nan plan pou fè nou pèdi souvrènte nou? Se si, pou sa, tout bagay sa yo, tankou m ta di w, yon cheni, se yon chenman, paske ou kapab gade kouman pwoblèm yo rive vin jwenn nou. Nou pa janm gen yon pwoblèm. Semèn sa a, nou eseye kalme yon pwoblèm. Demen maten, gen yon lòt ki kòmanse. E lòt ki kòmanse an gen dwa ba ou 1 mwa. E se konsa w fè ane yo. Ou fè 1 an, ou rive ankò, ou fè yon dezyèm ane, epi w gade w wè se yon pakèt ane k ap pase konsa. Men annatandan, ou gen yon lòt pi gwo pwoblèm nan tout sitiyasyon ensekirite sa a, se lajenès ki li menm pa menm gen posibilite pou l al lekòl. Donk kisa sa pral ba nou kòm sosyete nan yon lòt 30, 40 an? Paske timoun sa a, ou p ap kapab remèt li kantite ane sa a ke l pèdi. Nou gen yon kantite, m ta di w, tankou m ta di w, yon pakèt timoun k ap kite peyi an, paran ap eseye wè kijan pou yo ta fè timoun an jwenn mòso edikasyon, e y ap kite peyi an kote yo prale nan lòt peyi. Donk timoun sa yo tou, se tout sa Ayiti ap pèdi. Donk kisa Ayiti pral rete pou kontinye sosyete l lan? Donk ou pral gon, ou gon sosyete ki deja frajil aktyèlman e yo kontinye ap frajilize li apati de mank de preparasyon. Ki sosyete ou pral gen nan 30 an ki pou kenbe peyi sa a? Pandan ke ou gen lakin ki gen la o pwen de vi edikatif nan peyi an. Konbyen ane timoun yo fè la avèk de zekòl ki pa fin twò kòrèk nan peyi an? Epi nou genyen, nou gen pwoblèm sa a ki kòmsi m ta di w ki prezante ke gen anpil, gen anpil moun, tu vois, ki pa ka konprann egzakteman kijan ke yo kapab domine pwoblèm sa a, kouman timoun ka vreman al lekòl, kouman nou kapab retounen sosyete nou te ye an, kouman nou ka retounen nan lapè, kouman tout moun kapab okipe sa yo te konn okipe pa jou. Vle di, tout pwoblèm sa yo se de pwoblèm ekstwòdinè nan peyi an. Il fò nou vreman kòmanse ini nou sou sèten pwen, omwen. Tankou filosòf di li, nou pa antann nou sou koulè drapo, nou pa antann nou sou kijan pou nou mache kòm pèp, nou pa antann nou nan politik peyi an ta dwe gen, nou pa antann nou sou anyen. Men nou toujou an kontradiksyon youn ak lòt. Donk, m panse ke definitivman, fò omwen nou gen yon bagay ke nou ka kenbe o non de zansèt nou, o non de moun ki ban nou tit ke nou ye jodi an ki rele Ayisyen. Kote w kòmanse a, atravè petisyon, èske w panse ke se te meyè kote pou nou jwenn konsyans n ap chèche degaje nan mitan popilasyon an? Paske w pale de lekòl la, e sa li fondamantal. Sitwayen jodi a, se sitwayen ki te ekolye y a 10 an, y a 15 an. E anpil peyi ke dayè nou pran pou modèl yo, se sistèm edikatif yo a ki ba yo tout fòs ke yo genyen. Se sistèm edikatif yo a ki fòme sitwayen yo pou yo priyorize peyi yo. E nou menm, pa rapò avèk tout sa n ap konnen depi 20 dènyè ane yo, lekòl pa janm fonksyone an tan plen. Lè w gade yon ane lekòl, apèn si timoun yo pase 3 mwa. E mentnan, ou genyen de timoun ki pase nan yon sistèm edikatif, men ki pa retni anyen an tèm dedikasyon sivik. Èske se pa la pou nou tounen? Vrèman, se pa la pou nou poze pwoblèm, pwoblèm sa n ap viktim de li la, si n vle konsyans n ap chèche a nou jwenn li veritableman pou nou soti peyi a nan twou ke l ye la. Si w pa gen yon souverènte nasyonal, ki enpòtans enstriksyon sivik ou pral gen? Piske ou pa gen yon idantite, ou pa gen anyen ke ou ka soutni pou mache, ou konprann? E se sa n ap eseye fè tout Ayisyen wè ke li enpòtan pou nou chita sou sa, pou nou gade avèk edikasyon nasyonal ki kalite liv pou nou fè pou pitit nou. Nou pa ka gen liv kanadyen, liv fransè pou edike yon ti Ayisyen. Yon ti Ayisyen sipoze gen lè Ayisyen k ap panse pou li depi l timoun 2, 3 zan. Li pral nan kindergarten nan, fò l gen de bagay ki gen rapò avèk peyi ke l ap viv lan, pou l atache l. Fò l gen de liv ki pèmèt li wè istwa l pa menm jan a istwa lòt pèp. Fò l konnen depi piti ke moun ki zansèt li, moun ki te pèmèt li genyen yon paspò, yon batistè ki te Ayisyen, ke moun sa yo se te de granmoun yo te ye, se te de moun ki te pèmèt lòt peyi konn sa yo rele libète. Fò l konprann sa libète an ye. Fò l konprann libète an pa vle di se pou mwen sèlman libète, m gen dwa fè sa m vle, m gen dwa di sa m vle. On Ayisyen di w, a, peyi m, peyi m, m se Ayisyen, e Ayiti se yon peyi lib, m te goumen pou li, m kale mouna m ladan l jan m vle. Non, se pa de tèm konsa. Ou te fè, gran paran w te fè libète, men fòk ou kapab soutni libète yo te fè an. Fò w kapab respekte libète yo te fè an. Fò w kapab soutni e kontinye fè grandè peyi an. Ou pa panse ke deba sa malveni jodi a, pandan ke moun yo t ap tann pandan lontan pou yon fòs ki te dwe vini nan peyi an pou ede fòs sekirite yo nan konbat ensekirite a, byen avan fòs sa te vini, lè deba yo t ap fèt pou di èske n bezwen fòs ou pa, e se pa ta meyè moman pou te lanse deba k ap fèt la jodi a? Bon, yo byen di fòs sa a vin ede w, e se nèg nwè parèy ou yo pran pou vin ede w nan sa w ye an. Ou konprann? Okontrè, pandan yo vin ede, gen lòt dispozisyon. Paske pandan gen bagay k ap fèt, gen anpil lòt bagay tou ki bezwen regle nan peyi an. Pa egzanp, la, an nou pale, kòm w ap pale nan sans sa a, m ap pran l nan lòt sans tou. Yon pakèt moun nan lari an. Donk, nou pa pral pale de moun sa yo ki nan lari an pou yo gade kouman pou yo jwenn lojman. Paske genyen moun ki vin ede sekirite nan peyi an. Wi, pandan genyen moun ki vin ede sekirite nan peyi an, yon pakèt moun nan lari an. Fò yo jwenn yon mwayen, ki kote yo pral mete? Èske y ap fè yon shelter pou yo, pou yo depoze an atandan ke yo kapab ba yo lojman pou yo rejwenn yon kote pou yo viv? Anpil pwoblèm, fò pran tout pwoblèm nan apati de tout kote klou yo sot nan kò w. Si klou an sot nan dèyè w, li sot nan do w, li sot nan figi w, ou pa ka trete sa k nan pye w nan epi w panse sa k nan pye w nan pandan w trete l rès klou yo rete nan kò w. Donk ou gen yon pakèt maling. Peyi Dayiti se yon peyi ki gen yon pakèt maling. Fò w ap manyen tout maling yo alafwa. Èske w konprann? Demen, nan peyi kote nou ye la, se pral yon gwo fèt, fèt nasyonal, fèt endepandans Lèzetazini. E si w wè kòman moun yo òganize yo pou fete jou sa a. E sa fè m tris lè m ap retounen lakay mwen, m ap gade tout dat istorik yo, kòman nou vann li pande yo, ki jan nou, sètadi, ki jan, ki sa nou fè avèk fèt sa yo. E la pwoblèm n ap pale la, e anpil, anfèt, anpil ka tou, se politisyen yo ki mennen pèp la, ki kondui moun yo nan sans pou yo pa pwofite de dat sa yo pou yo reflechi, pou yo onore zansèt yo, men yo fè moun yo soti nan lari pou al manifeste kont yon prezidan, kont yon pouvwa ke yo pa dakò. E sa n ap pale la, sa n ap chèche rekipere la, fòk nou jwenn moun ki responsab yo. E sa tou li enpòtan nan demach la pou ke nou pwente di dwa kiyès, ki moun, ki sektè, a ki moman ki te gen opòtinite pou te pèmèt ke peyi a pa t ajenou jan li ye a, ki pa t fè sa, e mentnan koulye a la pou nou jwenn responsabilite yo pandan ke n ap chèche rekipere souvrènte a, elit peyi a, politisyen peyi a nan tou sa, e Carole Denisme? Bon, obligatwaman, yo jwe yon wòl enpòtan nan defèt peyi a, e obligatwaman, nou pral kanpe pou nou fè yo konprann ke li pa ka kontinye. Fòk gon moun ki stope, fòk gon pòt nou fèmen. Donk se sa, demach sa se sa l ye, pou montre ke gen Ayisyen kanmenm di non, il fò nou ale sou yon lòt demach, yon demach ki ka dirab. Nou pa ka tout ap rekòmanse de bagay inacheve, de pwopozisyon ke yo fè. Epi aprè 6 an ou wè pwopozisyon an se yon echèk, 13 an pwopozisyon an echèk. Il fò nou rive a yon pwopozisyon ki mache e li pa ka mache avèk etranje k ap panse l pou ou. Paske se ou ki Ayisyen an. Se yon bagay kiltirèl lakay ou ki fò ou Ayisyen. E li mache ansanm avèk souverènte an. Paske se li ki jwenn idantite w. Donk kisa w ye kòm moun? Èske w se yon etranje? Lè w parèt yon kote yon pakèt moun chita, ou ka defini sa se yon panyòl, sa se yon afriken. Kot Ayisyen an? Paske Ayisyen an, li degize tèt li nan tout fòm, nan tout fòmil, paske li pa janm rejwenn tèt li nan peyi l. Ou dakò ke batay sa w angaje la, se yon batay de longue haleine, nou p ap jwenn rezilta demen? Se pou ou pa janm jwenn rezilta. Ou leve jodi an, ou fè yon rèv, epi demen ou jwenn rezilta rèv lan. Men, kòmanse l. Se yon lit didantite nasyonal. Se yon lit kote w ap sanble tout Ayisyen pou di yo, yo te gen yon peyi, e gen de moun ki te goumen pou peyi sa a, e nou se desandan moun sa yo, se pitit moun sa yo. Donk, il fò ke omwen nou fè onè a moun sa yo pou nou kontinye lit ideyoloji yo te gen pou peyi Dayiti. Yon sitiyasyon ki ap devlope an Ayiti, e se yon sitiyasyon ki pa date jodi a e ki vin fè ke tout moun kwè ke solisyon oubyen sa ki dwe fèt jodi a an tèm de priyorite, an tèm dijans, se rezoud pwoblèm ensekirite a, rezoud pwoblèm sa ki pral pèmèt lapè retounen e envestisman retounen nan peyi a. Ou menm maten an ki ap entèvni sou kesyon sou souvrènte, an nou mete souvrènte a de kote, an nou gade sa jodi a la kòm pwoblèm imedya, ijan. Ou panse ke fò n rejwenn souvrènte a pou nou rezoud pwoblèm sa, oubyen nou dwe rezoud pwoblèm sa dabò pou nou kapab rejwenn souvrènte a? Tout pwoblèm yo, ou wè, pran tèt ou kòm yon egzanp. Ou gen kè w k ap bat, ou gen entesten w, ou gen estoma w k ap mache, men tout mache an fonksyon. Tout fè inite pou arive di w ap respire oksijèn nan. Enben, yon peyi, yon pèp, yon sosyete, se menm bagay lan. Pa janm gade yon grenn pati nan pwoblèm nan, fò w pran tout pwoblèm yo ansanm. Fò chak moun nan domèn pa yo okipe domèn pa yo an. Èske w konprann? Donk, pandan n ap gade souverènte, gen pwoblèm ensekirite, men ensekirite, se la, nòmalman nou pa gen yon lame, se moun ki nan domèn sekirite ki pou al gade ensekirite a. Mwen menm kòm yon Ayisyèn, m gen yon bagay ki enpòtan, fò m ret Ayisyèn, paske m pa vle chanje nasyonalite m. Donk mwen menm fò m okipe pati sa a. Moun ki nan sekirite, moun ki gen zam, moun ki konn tire, moun ki te ki lapolis, se travay pa yo. Fò kite yo fè travay pa yo an. Sa e pa travay pa nou kòm sitwayen non, e travay pa nou pou nou kanpe, pou nou mande yo pou yo ban nou sekirite an. Men mwen menm se travay pa m kòm sitwayen pou m mande souverènte zansèt mwen, souverènte nasyonal lan, fò nou pwoteje l. Mwen menm kanpe pou pwoteksyon sa a. Menm jan andan w mwen di w gon pakèt bagay k ap fèt andan w. Kè w ap mache, san w ap mache nan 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 kòmsi artè ou. Ou gen estoma w k ap fè dijesyon. Ou genyen sèvo w k ap travay apati de tout bagay sa yo. Ou gen entesten w k ap rejte sèten dechè, ou gen yon lòt pati k ap jete dlo ki nan kò w lan. Se di tout bagay sa fonksyone pa jou, wi. Donk, yon peyi se menm jan an, wi. M ba w yon egzanp senp, paske mwen menm se yon kiltirèl, m ale nan kilti, se yon peyizan ap esplike w, l ap esplike w li jan m esplike w lan la. E nou genyen an menm tan majorite peyi an avèk de lekòl ki pa vrèman de lekòl striktire. Sa tou fò li enpòtan. Donk ou vle di m pandan nou nan sekirite, moun ap okipe sekirite, y ap fèmen tout lekòl. Donk kisa k pral pase? Ou pral pase 3 zan w ap fèmen lekòl jiskannatandan avèk pwen dentèwogasyon san w pa konnen ki lè vrèman ke lekòl pral ouvè. Non, ou oblije ouvè lekòl. Ou oblije mande sekirite devan chak lekòl. Paske edikasyon timoun nan enpòtan, se li ki pèmèt peyi sa a kontinye siviv. E nan ki faz ou ye avèk petisyon an? Bon, petisyon an pare pou nou pral soti avèk li. Donk li pral jwenn diferan gwoup de moun ki te deja kòmanse ap travay sou yon pwojè parèy deja, pou nou regwoupe nou. Paske se sa nou poko ka fè wi. Nou pa ka regwoupe nou ansanm sou yon bagay. Men omwen sa, m panse anpil Ayisyen ap finalman regwoupe yo sou yon bagay ke nou gen an komen, Ayiti. Paske Ayiti an, se li nou gen an komen. Ou ka nenpòt relijyon ou vle. Ou ka yon vodouyizan, ou ka yon pwotestan, ou ka yon katolik, ou ka nenpòt. Men Ayiti an, se li nou tout pataje ansanm. An pasan n ap envite w peze ti pous ble a, kòmante avèk pataje konteni an pou kapab ede plis moun wè l. E sitou, sitou pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Se meyè fason w ka ede travay sa grandi, meyè fason w kapab ankouraje n pou nou pwodui e pou nou grandi yon kominote ki bokou pli grand e ki kapab pèmèt nou gade devan e grandi ansanm. Mèsi de konpreyansyon w.